Martens Production l ye. Baby. A fout lè m te kite w. Ou pral konn si te yon lè w te kite. Desann kako la tande men. Desann kisa? Ou serye Ajivit? Sa k pase w la? Ajivit ou serye? Hey! Ajivit! Sou kiyès ou pwente la? Ajivit, tonnè boule m. Sou kiyès ou fout pwente la? Pa pase sou kote w, pa mete Nika sou kote, m ap fout ou yon bal nan zago. Kisa w. Oh oh. Anben, sa Nika ap di m nan e vre? Ajivit. Kisa w genyen? Ou pwomèt mwen w ap marye ansanm avè m. Ou genlè kilo vin peze nan yon ti kwen ansanm avèk Nika sa se 1. Epi Nika genlè kilo pou l ap denigre manje kò. Ey, Tracy, Tracy, ban m di w. Poze bebe. Bebe, bebe. Pa fè m sa. Tracy. Ajivit non. Tracy poze. Ban m di w, ban m desann zam nan. Jamè m p ap desann. Bebe, ban m pale avè w. Ban m pale avè w. Bebe, poze w. Poze w avèk zam nan. Zam nan lage men m. Tracy, poze w. E mwen gason oubyen ou gason? Sa w di m nan pa konsène m non. E pa peze, e pa peze m t ap peze. Tracy, Tracy, pa oze tire non, Tracy. Sa ki la, mes, eh, Tracy, sa w ap fè la? Ado ken deplase. Tracy, ban m di w bagay. Kisa w gen la? Ou wè jodi a? Ou wè jodi a? Se swa Nika, oubyen ou menm, oubyen mwen menm Ajivit. Ma, eh, mesye mare w la? Eh, Tracy, Tracy, Tracy! Ajivit m tounen wi. Tracy, ou menm nan ou rete ap pa betize non, Tracy! Tracy! Sa k pase w la? Ey, ey, ey! Adoke, ala Nika mwen, ala Nika! Ala Nika, Adoke! Ap fout al avè l non! Tracy, sa k pase w la? Kisa w wè k pase m? Pandansetan ou fè m konnen ke w renmen m, poutan. Ou fout bliye mwen k chèf ou? Èske w bliye sa? E lanmou m gen pou ou a, Jivit? Ban m di w, Wè apa de renmen an, m se chèf ou. Fò w gen respè pou mwen. La m pa pale de chèf, la m ap pale de nèg mwen Ajivit. Wè w fout fè linèt la tonbe? Sa m fè pou li? M achte yon lòt. M pa manke kòb, m achte yon lòt. E lajan m ou k achte yo. Ou fout konn pri linèt? Ki mele m? Se travay m te, e vin bounda m te redi byen di wi pou m te achte l. Kisa w gen la kounya? Ou genlè kilo Ajivit w ap mande m kisa m gen, pandan w setan ou kite m lòt bò a, ou vin pran pawòl nan bouch Nika. Nika ap monte tèt ou kont mwen. Bèl pòch tounen, pou pale de bèl pòch, kounye se bagay jalouzi w ap regle? Ou wè lè Nika te vin rele w t ap pale w de Tracy, t ap pale w mal de mwen an, se pou te tou klase Nika nan wòl li, se sa pou te fè. M klase Nika cheri, cheri ou pa bezwen enkyete w ok, ou pa bezwen enkyete w. Aloke. Ou menm Nika, kijan w fè egare konsa ou menm? Ki tenten w ap fè m la? W avèk yon nèg anvan epi w kite Tracy gen plis dwa pase w, li poko marye non. An! Ou e kanpe la di, tonnè kraze w, epi maryaj la p ap fèt. Li a zam, ou te wè m t a zam mwen menm? Èske w te wè m te gen zam? Bon wè m vini ou pa t ka kanpe pou di non, epi sa p ap fèt, maryaj la p ap fèt. Mwen menm depi w di maryaj la p ap fèt, alò kanpe a. Ki maryaj ki pral fèt la ou menm? Ki maryaj ki pral fèt? E foufou la, ki maryaj? Ben e sa m ap di, kounya la, imajine w la, e ou menm ki a bòs la anvan. Lè Tracy fin marye la, tout byen yo nèt, e Tracy ki pral di. Ban m di w, kòm ou ta ale kot paran w, kisa? Demen se m ap monte kote manmi avèk papi. Non, ou pap ka monte non. Fò m al kot paran m avan. Kote w t ale? Kote m t ale? Hein. E pa t kote ou t ale? Ki kote w te voye m? Kot manman w ak papa w. Ou pa t di m ou ta prale tousuit lè m sot kot paran m. Ou di m ou pral kot paran m. Mwen menm dabò m sipoze al fè de verifikasyon pou m wè si tout bagay oke pou m mennen w kay paran m. Kote w soti? M sot lakay manman m avèk papa m. E kisa k pase la kounya? M ka poze w yon kesyon? Bon, ou ka toujou poze m kesyon, kisa k genyen? Si tout fwa ou ta aprann ke mwen tiye manman w, ki k ap reyaksyon w? Si w ta tiye manman m? Men manman m pa Ayiti, kisa mwen tiye manman m revyen? Pa bliye, nou tout la. Si w ta aprann ke mwen menm m tiye manman w, m son bandi menm jan ansanm avè w, paske se zam nou tout kenbe, ou aprann ke mwen k touye manman w, kisa w t ap fè, ki reyaksyon w? Avanse sou li non. Poukisa? Poukisa? Marco, m sorry, m oblije. Li pa fòt mwen non. M oblije. Se pa fòt mwen. Poukisa? Men m oblije. Non! Ey! Poukwa? Poukwa? Pourquoi pas expliquer à tuer mes parents? Pourquoi? Pourquoi? Kisa w deside? Ou mouri. Ou t ap tiye m. M pa di m t ap tiye w non, sof ke m di w mouri. Non, aji vit, pa fè sa. Tiye manman m nan ki kondisyon? Ou gran timoun e m gran timoun. Tiye manman m nan ki kondisyon m di w? Jwe a bèt la pa manyen ke l. Ou panse m pral nan Lè w pral prezante m bay manman w a papa w, m pral fè yon bagay ki olalwa? E menm si ou ta anvi fè sa m konnen w konn abitye fè a, ou pa t ap ka manyen yon branch cheve nan tèt paran m a Jeve. Sa k pase? Paske w pa t ap kapab. Epi? E si toutfwa tou Ajivit, ou ta konnen m kouche avèk yon frè w, ki t ap reyaksyon w? Tracy, ban m di w yon bagay. Si se bouzen w bezwen fè, ou mèt di m ou bezwen fè bouzen, men pa vin oze poze m kaka kesyon w ap poze m yo la. Kounye a l di m konsa ke l ap kanpe anfas mwen. Mwen menm Debès. O Letènèl, ban m fòs non pou m travèse lanmè Keskòf la. Madana bezwen kanpe anfas mwen. Ebyen sa! Ebyen sa! E pou bèl figi m pote l? Hein? Pou bèl figi m pote l? Apre Dye a, poukisa l la? Hein? Se k ap pran w. Men, kounye a, si w renmen avè l, ou fè yon pitit a Ajivit la menm, men swa kanmenm, yon jou m pral manje lakay ou. Adoki, Adoki, ekout. Byen yo ap rete jan yo ye a. Y ap pou Ajivit, e ou m dakò. Ap pou mwen, mwen menm. Epi tou l ap peye nou kòmsadwa. Misye la nan renmen a Tracy, maryaj la. Jan w kanpe la. Ap detwi l wi. Jan w kanpe la ou fè kado nèg la. Ou pa sou nèg ankò non. Ou wè Tracy li menm l ap fè gwo jalouzi. Ou menm si w pa mete kran, ou fè gwo jalouzi tou. Ou pèdi nèg la. Paske w wè gason, li bezwen ti fanm k ap fè jalouzi pou li. Mwen tande Ajivit la ap di ex m ye, ex m ye. Sa fè w pa ka ba l pawòl pou l tounen avè m tou ou menm. Enben, konn gon rad ki pase mòd apre yon nonb de tan li vin retounen ankò wi. Kounya la, ou menm la, si w ap bay nèg ou lanmou, woule tete l la, kounya l tounen avè w wi. Bon, cheri. Wi, cheri. Sa w konnen k pase menm? Kisa k gen, bobo? Monchè, Tracy vin kote nou. Wi, cheri. Egzijibleman, nou te sipoze mete l chita pou n te pale avè l. M te di w pou n fè yon chita pale ansanm avè l, paske se yon jèn fi ke nou genyen. Se sa k fè m te di w, cheri, tande kisa l ap di w. Men ou pa janm eseye met sa nan panse w. Ou konnen l t ap toujou vin mande pou manman l, cheri. Monchè, e m santi erè yo se mwen menm. Alò ou pa koupab nan anyen. Men ou konnen si Tracy gen yon bagay mal ki rive l nan relasyon n oubyen nan fwotman n oubyen nan sa l ap antreprann oubyen nan sa l ap fè, nou koupab. Ou m ka toujou poze w kesyon Ajivit. Si w ta aprann ke Ajivit, pa egzanp wi. M gon frè m, ban m, ban, ey, ey, ban m di w. M gon frè m ki direktè yon antrepriz. Ou rekonèt li? Non, kèl ide? Ou kouche avè l? M poko rive la. Ey, pa ban m manti. Ey! Ou kouche avèk yon frè m? Jamè, Ajivit. Lonje zam nan ban mwen. Lonje vini! Ou kouche a frè m? Ou panse m t ap gen lekti? Èske w konn Watson? Konnen w pa konnen? M ap fè nou ti sipriz. Tale, tale, kanpe la, kanpe la. Non m pa konnen la Jivit ou serye? Kòman w fè pale de frè m? Bòs la, non, sa pa fèt. Ou pral marye avè l. Adoke! Adoke! M ap trete dosye m la. M pa kwè bouch mwen nan relasyon m. Kite m diskite avèk nèg mwen. Non, m pa. E si w fè m wont menm m pa ka kite yo touye w la. Oh, oh. E si toutfwa tou ta pran. Kòman w fè pran sijè sa avè m? Talè. E si tout. Frè m, frè m, poze w. Ban m kenbe pou ou bòs la. E madanm marye w li ye wi. Sa, ou mèt pale wi. E si toutfwa ta aprann ke m antre lakay ou, m touye kouzin ou. Ki reyaksyon w? M mete l la pou ou. Ou pa gen dwa fè yon misyon san mwen non. Sa k fè sa? Pa maltrete l. M pa dakò. Ke w ap fè misyon san mwen. M te voye w. Menm si w bandi. E pa avè m w ap travay? E poukisa w pran tout tèz sa yo ansanm avè m? Paske, m t ap fè yon nouvèl, m tande yon bagay konsa, m just poze w kesyon an, si toutfwa ou ta fè m yon bagay ki mal. E paske m pote yon gwo lejète, lè w gen timoun nan k p ap viv bò kote w, Epi ou wè li menm, li chwazi kite Pòtoprens pou l vin jis Jan Rabèl, pou l vin kote w, pou l vin eksplike w pwoblèm li, ou dwe tande l. Enben, men cheri, ou pa ka di sa. Lè li chita la, l ap pale ansanm avè nou, w ap fè yon pakèt bann woy woy. Si n te chita pale, tout bagay t ap oke. Alò menm mennaj ou pa vle tande mennaj, ou pa vle anyen ditou. Sa k pase menm cheri? Non men jiska mentnan bagay mennaj w ap di m nan Alexandria li pa nan may mwen non, li pa nan plan m non. Alò m te dwe tande l. Non, men jiska mentnan si se sou afè mennaj la w ap diskite avè m, li se yon pwoblèm pou mwen. Cheri, se jèn fi nou gen pa vre? Fò l ka gen mennaj, fò l ka renmen. E li pa anba vant nou ankò. Pi gwo pwoblèm ki vin genyen ankò se ke M pa t janm met Tracy chita pou m te eksplike l, pou m te pale l kiyès ki manman l. M ta deside fè yon bagay konsa, ki ta m anvi konnen reyaksyon alò. M tiye fanmi w, m tiye l nèt, se mwen w konnen. Bòs sa k touye. Kòman sa? M pa foure bouch mwen non men. Èske se sa m di w la? Ou tiye fanmi m, sa depan de ki kondisyon mwen menm m ap redije avè w. Men si m touye fanmi w, m se fanmi w, m pa wè ki rezon pou ta touye m. E ki sa k pase? Gon moun la k tiye fanmi w oubyen m pa konprann? Ou tiye fanmi m? Kiyès nan fanmi w ou tiye? Manman m, papa m, bèl e byen vivan. Ok. W ap prezante m yo nan jou k ap vini yo la. Ok. Ok! Pa gen pwoblèm baby, m asepte. Ok, m sonje w te di m e levanjil yo ye, m panse se vès k ap sou mwen, ti chemiz kòl. Mwen menm tou, tèt bès. Non, m pral pou kò m. Pase menm zam, menm zam m p ap gen sou mwen. Èske w Non, konprann? m p ap gen zam non. Sof ke, ou konnen, m ap abiye yon jan. Ok? Èske w konprann? Menm yon kouto oubyen yon jilèt fò gen nan. Yo konnen kiyès ki mennaj ou, yo konn se Ajivit ki nèg ou. Ok, baby, pa gen pwoblèm. Èske yo konnen se Ajivit ki mari w? Baby, wi, yo konnen. Kote w met Nika? Li kanpe l ap tann mwen la. Wè afè pa w Nika, koupe m sa sèk. Wè afè pa w Nika, avan w al kot paran m, swa w chwazi Nika oubyen w chwazi m. Men pa nan kou l ap pran non. Men mwen kot Nika pou m tou di l ke mwen m avè w, nou pral marye pou l retire lanmou an. Bòs la pa fasil, Nika p ap ka bon ankò. Pale Ajivit. Ex se pwodui enspire l ye. Kisa? Mande fè silans. M mande w padon pou sa k sot fèt talè a bebe, sa p ap repwodui ankò, ok? Ok. Paske m te just fè l, m te just fè l pa jalouzi. Ann al dèyè bèl pòch, se bèl pòch nou rete kounye a. Ann ale a. Èske w padone m pou sa bebe? Pa enkyete w cheri. Enben wi cheri. Se yon gwo erè w fè la. Se yon gwo erè w fè. Paske le pwoblèm ki se, alò mwen menm pwoblèm nan ki fè m pa t janm eksplike l manman n, se paske m pa t vle li an akò a manman n paske m pa an afè a manbo. Mwen menm m se levanjil, se Bondye m ap sèvi. Wi cheri. Men manman rete manman. Ok? Tèt mwen frèt cheri. Cheri, manman rete manman. Ou te sipoze mete l chita pou di men kisa, men dis, men dat. Ou pa fè l. Lè l vini se kouri, alò Tracy kouri la m pa menm konn kote l fèmen. Bon, finalman, erè a gentan fèt. M pa t di l li ke m te dwe di l li, m pran konsyans mwen. Men m konnen si l gon bagay serye l te bezwen di nou, l te bezwen pale avè nou, l ap tounen kanmenm. Shit mesye, bon kounya kisa m pral fè la mesye? Kisa m sipoze fè la nan ka sa? Jan m ap gade a la m poukò m wi. Nika, ou anfòm? E, m ap pale avè w, m ap pale avè w! E ban m di w, apati de jodi a bagay w renmen w ap ou konn ap pale m nan, pa pale m ni ankò. Pase men madanm mwen. Ok? Mwen a Tracy nou pral marye, afè madanm w ap pale a pa pale l avè m, ok? E le jou w pale avè m, m ap krache nan figi w. Se travay w ap travay avè m. Ann ale non frè m! Ou met devan m serye a sa w ap fè a la? M serye wi. Devan. Ann ale. E bèl pòch m ap chache la kounya. Si w vle wa swiv mwen. Bon. Li ka janm wè bagay la, pa gen espwa non. Ou pèdi nèg la. Pase janm wè w kanpe la. Bon, si e te gran sè m ou te ye, m t ap ba w taktik. Bon, ou pa gen taktik. Ou wè nan lavi, ou wè lè w bezwen yon bagay, ou pa chita tann li. Se ou k pou travay pou al jwenn sa w bezwen. Tande, ann pran le ka. Lè w te piti, manman w poukisa l leve w? Ou wè tout fanm, yo grandi yo pou yo pran nèg. Ban m di w yon bagay, ou konn kisa w ap fè pou mwen? Ou wè Tracy? M ap ba w 5000 dola pou touye l pou mwen. 5000 dola? Wi. Kilè w vle touye l? Jodi a la menm. Pita n ap touye manzè. Enben ok, ann ale, ann ale. Fòk kòb mwen, fòk kòb mwen nan men m wi. Ann ale. Mwen pa pouse l. Fò ta di se mwen ki manman l paske lè w te pote l ban mwen an, m pran l ak tout kouraj, ak tout fòs. Ok? Sa se pitit pa m. Menm lè l pa sòti nan zantray mwen, sa se pitit pa m li ye. Sa vle di gen bagay m p ap pran nan men w. E pa paske manman l pa la pou kounya, Bondye fè tou konnen mwen k la e mwen k manman l kounya. Gen bagay m p ap pran nan men w non cheri. Menm lè nou levanjil se vre n ap met tèt nou ansanm pou nou wè sa nou ka fè pou li. Se mwen ki te, e ou ki te toujou manman l. Egzakteman cheri. Ban m di w, le pwoblèm ki se poze sè ke manman Tracy te nan yon pakèt tchak-tchak. Li te agoch, li te adwat. E vin mete m vin tande l vin al fè pitit a lòt nèg. E l vin nan yon metye k rele metye ougan. M menm aprann konnen. M menm aprann konnen. Manman l, jan l pale m manman l mouri a, m gentan al mennen envestigasyon m. M jwenn kèk ti bagay wi. Kisa gen cheri? Mesye sa a, m tande Tracy te lonmen non l la k rele Ajivit la. Melanje avèk yon nèg m konnen yo te nan gong ansanm. Ki te rele Bèl Pwòch. Kote w jwenn bagay sa yo cheri? Kote w jwenn yo? Ou te poze m kesyon m potko di w. Mwen menm m chache tou. Kote w wè m chita Jan Rabèl la m chache. M gen antèn. Kòman m pa ka konprann sa w di a? M aprann konnen, m aprann konnen mesye sa a ou tande yo di w li pale l di aji vit la. Se mesye sa k touye manman n wi. E pa vre cheri? Wi, se mesye sa k touye manman n. M pral prepare la pou bay maryaj la. Kot maryaj sa a? Frè m, frè m, silvouplè. Ban m di w. Wè gè sa yo? Zam sa yo enpòtan men yo pa twò fin enpòtan. Non, ou konnen, yo pa ka tire lwen vre non. E Nika ap vini omwen. Li ta pote gwo manch li gen nan otèl la, li vin demèl de pye l. Li pa, bon m pa konn poukisa l gen polis. Frè m, degaje w, desann nan vil la, vin avèk youn, vin avèk youn nan gwo manch yo mwen. M panse nou t ap vin a tout wi. Vin avèk youn nan gwo manch yo, paske w pa janm konnen si polis kenbe w pou m pa pèdi tout machandiz mwen frè m. Vin a youn nan gwo manch yo mwen pou n kenbe nan forè a. Lè n kòmanse deklannche sou nèg bò isit. Epi bwa kale. Èske w konprann? Degaje w. Pwoteje w avèk sa k nan men w lan. Wè la, m tankou moun serye. Mwen t al dèyè. Mwen menm annatandan m ap rete an kontak avè w. Si gon bagay m ap fè w konnen. Pa rete non frè m. M ap tann ou nan kèlke è de tan. Ou konn medam yo ap goumen yon ti jan pwoteje yo mwen paske ou konnen. E medam m ale wi. E ou konprann? Oke frè m. Pa gen pwoblèm bòs la. Ou atè a. Ann ale non. Sa map gade la m poukò mwen nan gè a la mesye. 2 bès lage m e m poko konn kisa Jivit pral di m. Shit. E m poko pale a bèl pòch. E bèl pòch depi l kwaze avè m Jezi m mouri. M mouri tou kanpe. Ok. Bon m pran yon chans. Bon m pran yon chans. Bon m eseye. Jan l pase l pase. Paske m pa ka ret pou kò m konsa. Wi alo bonsoir. Alo bonsoir. Alo. Wi alo bonsoir Ajivit. Kiyès sa silvouplè? Youn nan baz ou yo. Madana. Oh oh! Madana? Wi. Ki Madana? Madana, Madana Ajivit. Ou konnen nou pa pale lontan sa. Te gon ti enkonvenyan nou pa t pale, ou konprann. De se se rele pou m konnen kòman sa ye. Mwen m panse w mouri wi mwen. Oh! Ou ta renmen pou youn nan moun ki dèyè w mouri Ajivit? Enben Madana banm di w kòmsi manman w poko janm fin antere? Ajivit ban m pale avè w sensèman. Men m pa t vle w di w sa konsa men m te oblije ba w pawòl la konsa pou w te ka konprann mwen. Ajivit pou m mete w alèz aprè antèman manman m m te oblije al Lafrans. Men m pa rele w la. Ajivit sa ki avèk sèl la ki touye manman n. Kòman sa? Ki touye manman n. Men mwen menm, Alexandra m pa kache di w sa. Mwen menm, mwen p ap vin tolere pou Tracy ap vin mennen gang la oubyen pou pitit fi m nan, grenn pitit fi m nan al tonbe anba gang. Dayè, dayè jan bagay la ye a se mwen menm, mwen menm menm anndan legliz ki pou chache yon jenn gason a bib pou m bay Tracy paske se mwen ki dwe ba l yon nèg. Paske m p ap tolere nenpòt bagay. Wi cheri, m konprann sa w di a. Ou tande kot sè a? M te. Sè a rele Masya. Masya. Li gen yon sè l ki rele Masya. Manman an fè pandan w wè l mennen Tracy ban mwen an, sou 2 semèn nan, Li gentan gon masya, li gon emakoul. Ou pa bezwen sezi. Men m rele w la se. A 50 mil, banm di, banm di, banm di, banm di. Tande m, a 50 mil dola bèl pòch te ba ou a. 50 mil dola bèl pòch te ban mwen? Mwen menm Madana? Kijan? De kisa w vle pale? De ki 50 mil dola? 50 mil dola bèl pòch te ba ou pou ou menm avèk 2 bès a mistè zo te tiye m nan. Ah! Ajivit m pa konn de bagay w ap pale a, sa w ap pale a la m pa konnen l ditou. Mwen menm 50 mil dola Ajivit te bay? Ou serye? Sa byen dezonè m. Kòm ou al an Frans, antouka, m touye mistè zo pou ou tande. Kisa? Kòman? M touye mistè zo pou ou. Oh shit! Sèlman m rete ou menm avèk 2 bès, avèk lòt moun ki te akonpanye. Piti a ki te akonpanye an m te gentan koupe tèt li. Antouka, Ajivit, bon m di w, Ajivit, ekout. Mistè Zo, 2 bès, moun sa w ap pale a ou di se disip mwen, ou pa t janm disip mwen. Dabò se avè w m t ap travay. Ok? Bèl pòch mouri, bagay bèl pòch te ban m 50 mil dola sa m pa konnen l. Bèl pòch mouri m pa konn anyen de 50 mil dola sa w ap pale a. Anplis se te deyò m te ye. Donk, mwen menm m rele w la. E nan misyon m ye la m ap chache bèl pòch ou a. Mawoula vye mawoula vye nonm ou an, e li m ap chache la. Ou mèt di l kèlkeswa kote l ye m ap rive sou li. Bèl pòch ou di rele w? Wi, kèlkeswa kote bèl pòch ou a ye m ap chache jwenn li. Ka bèl pòch ap fè la mesye? Bon m di w, aji vit. Ou konnen nou pa t antere l, nou te sove l. Aji vit, bon m di w yon ti bagay. Sa k pi rèd la, aji vit sa m tande a, se li menm ki bay masya sa zam, li bay masya yon piga seren, l di l depi l pa touye Emakoul li menm l ap touye l. Kisa? Li fè masya touye Emakoul. Men daprè Sa m ap aprann genlè e mò manman Emakoul la genlè t ap veye l, Emakoul la pran bal, masya oblije fè l sove, li te lage l Sendomeng, bon genlè kounya l genlè nan zòn Tototazini. Sa w di m la cheri? Bon mezanmi kote nou pran la mezanmi, se yon moun legliz vre pou n ta chache pou li wi, men li te nan lari a, èske w panse li pral fè l, se mete pou n mete l chita pou n pale wi cheri. Alò m pa konnen, aji vit sa m ap tande a. Genlè se te asèl la l te ye. Mwen rele w la se pou Alo? Alo? M la wi. M la. Mwen rele w la se pou yon sèl bagay mwen rele w. Kòm mwen pran yon nonb de tan m pa t pale ansanm avè w, e w se bòs mwen, m konnen bagay Ayiti a pa fin oke, donk m eseye rele w jis pou m te ka di w m ap fè yon ti transfè pou ou. Koute kaka. Madano, Madana banm di w. Alo lanmèd 17 fwa, lanmèd a midi, lanmèd maten, lanmèd aswè. Ou serye Ajivit? E lèv ou kap pale avè w la wi. Gade derespektan. Madana vouzan tande. Bon, sa w gen w move konsa a? Premye fwa yon moun k ap travay avè w di l ap ba w ti kòb pou Ayiti? Madana m pa bezwen. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen? Ou kwè sa? Bèl pòs ak kòb, kale bouda w. Sa m ap di w la cheri, se bagay de bòn sous wi. Lè Tracy fin repete pawòl sa, m tande non Ajivit la. Manman l mouri. O Ajivit! Ou touye manman m vre. Mal enfòme. Men ou menm ou pat konnen. Se konsa mal enfòme. Kisa? M al nan baz la menm m jwenn menm wi. Se masya sa menm ki mennen gang ki rele aji vit la al touye manman l. Li touye papa masya paske papa masya pat dakò. Manman an li touye l paske manman an te gentan e manman te manbo k met pren sou aji vit la. Aji vit. Ou konnen depi lontan m te byen renmen w. Si w wè m ap voye yon ti kòb pou ou. Tene bèl pòch di l m ap chache l nan forè a m poko jwenn li pou l fè m wè avè l tande. De bagay bèl pòch w ap pale a Jivit m di w m pa konnen l, pa nève m. M rele w se pou sa m te rele w pou m te di w m ap voye yon ti lajan pou ou. Kòm ou sot di m ou nève m pa nève m, bay vag. Madana, alo vouzan. Bon, talè, ou pa janm kite frekan? Madana, banm di w, wè kèlke, bon, kòm ou gentan pati w al an Frans, pa kite fanmi w nan forè a, e sèl sa m ap di w tande. On sèl manman m te genyen l te mouri deja. Donk, m pa gen fanmi nan forè a ankò. Sèl ou menm m te konte genyen, gade kisa w ap di m. Èske w wè de tenten? Èske w wè de salopri? Men Ajouvi Ajouvi rakwoche apèl la nan figi m. Jezi papa gade. Papa a menm mouri paske papa a pa dakò plas la, papa a jalou. Kouzin nan li menm li mouri paske l te la. Si l pa mouri l pral pale l pral di men kiyès. Kisa? Men manman an menm mouri se paske se li menm ki bay gong ki rele Ajivit la pren, disparèt. Ajivit pa vle pou lè lòt gang parèy li yo vin pran pren epi pou manman an di e li k bal pren men kijan bal pren kounya pou yo pa jwenn bout li, li touye manman an pou pren l ka ret pou li nèt. E kote m pran? Hey! Jan chache jan twouve. Ajivit pa byen avè m. Kounya men Debès mete l anfas mwen. Mwen menm a Debès te byen konplis. Yon bò tou l gen rezon l paske m manje lajan yo te ba nou pou nou de a. Gade, m cho m frèt. Pandan m nan forè a la, se alaso, alaso! Sa ki mouri zafè a yo. M te gentan konnen depi m te antre nan gong, se lavi ou lamò. Se swa m mouri oubyen m viv. Wi! Ale. Shit, bouch. Alo, alo, alo. Alo, Debès. Wi, bèl pwòch. M tande yon vwa moun ap pale nan bouda vwa sa. Sa sanble vwa Debès. Moun sa yo ba yo blan. Pridan, pridan. M pa konn si pou m monte, m pa konn si pou m desann. Ban m kanpe. Ki bò m sipoze fè? Èske m sipoze remoute mòn nan? Oubyen? Hey! Enben ok. M pa gen lechwa non. Mouri jodi, mouri demen, men m mouri a. Antouka, la pou m pa t la, m gentan la. Debès, aji vit. A nou de. Sa k ap fèt? Ebyen apa nou, nou poze nou tèt frèt. Se bòs men, ou konnen se yon bòs men, ou pa ka se se konsa, ou pa ka di bèl pòch, bòs bèl pòch. Ok, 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 ok. Ok bòs la, n ap jere sa. N ap. Wi nap jere sa bèl bòs bèl pwòch e non alon non difisil sa papa bòs bèl pwòch pa sa ebyen sak regle menm bòs mwen. Ou nan misyon wi bòs mwen hein talè m pa tande sa w di non bòs mwen. Wi bòs mwen. Sa kap fèt? Ebyen bòs mwen, nou poze solo tèt frèt wi. Nap batay. Ebyen la bòs mwen m nan forè a la. Ou konnen ativit dèyè m pou l tiye m la kounya la m nan forè a la bòs mwen. E mirak map fè. Ou konn poukisa m rele w la? Non m pa konnen non bòs mwen se ou k pa di m poukisa w rele m. Yon misyon trè espesyal. Wi bòs mwen, wap voye yon 100 mil dola pou mwen. Ou sonje ki frekan Ajili te fè avè m, li te ban m bal. Wi, m sonje sa wi, m sonje sa wi. Misye panse m te mouri, li te voye al jete m. Men se byen domaj. Ou pa mouri, ou resisite. Ou konn sa k rive? Wi bòs, m pa konnen. Enhen. Mwen rele w la pou fè yon sèl avè m, pou vin nan ekip mwen, pou n al pran Ajivit.